Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. M espere nou byen. Mwen byen kontan rejwenn nou apre yon bon moman silans. E mwen garanti nou pap gen moman sa ankò, antouka pap genyen san mwen pa avèti nou. E apati jodi a, n ap jwenn regilyèman omwen 2 videyo sou chèn nan pa semèn. Byenvini ou menm ki te abone deja, byenvini ou menm ki fenk abone, byenvini ou menm ki pral abone. Byenvini nou tout nan videyo jodi a ki nan kategori istwa ide. Jodi a nou pral pale de yon sijè nan sosyete a e nou pa souvan abòde, ki prèske tankou yon tabou, men anpil nan nou konnen l, nou sèlman pa janm soulve kesyon an. Gen yon rapè osinon yon chantè ayisyen ki fè yon mizik sou sijè a, e m ap pran l kòm pretèks pou mwen pale de li. Sijè a se 3 M. E si nou sou men nou, nou gentan konnen se Joel Boy Hitmaker ki fè mizik sa sou li. Nou pare. N ap wè 4 bagay ki an rapò avèk sijè a. Premyèman, kisa li ye? Dezyèmman, ki kategori moun ki konsène pa li menm? Twazyèmman, ki konsekans li genyen? Epi katriyèmman, n ap eseye gade ki eleman solisyon ki genyen. Konsa ke se yon sitiyasyon kote 2 jèn ki nan ventèn yo konsa, e nan pran plezi yo, bon wi, byen si, nan relasyon seksyèl, demwazèl la ansent. Kounya, paran li menm, li mete yon iltimatòm bay jenòm nan, li mete l nan yon dilèm. Mwen pa jwenn lòt mo ki te ka defini sa m vle di a. Mwen vle di kòmsi, vle pa vle, fòk ou chwazi yon bagay. E kèlkeswa sa w ta chwazi nan sa yo pwopoze w la, ou p ap santi w alèz ladan l. Bon, tou depann de sitiyasyon an, men 3 M nan, ki se maryaj, mawon, mouri, mwen menm mwen konn yon katriyèm ki se maladi. Si w pa t pare pou maryaj la, se si ou p ap vle youn nan lòt 3 yo. Donk, se sa k fè mwen pale de iltimatòm, de dilèm. Dapre konpreyansyon m, sitiyasyon sa gen rapò dirèk sou 2 jèn yo epi sou pitit yo pral fè a. Bon, li pa gen lòt. Paske si yo ta rive marye, menm lè yo ta nan kay, y ap, mwen panse gon evolisyon yo p ap rive fè. Yo p ap fin grandi vrèman, epi sa pou yo ta bay timoun nan kòm yon edikasyon, li p ap vrèman sa a 100%. Epi, timoun sa a, lè paran l yo p ap vrèman, kòmsi antann yo, li menm li pral peye tout konsekans yo. Epi lè l pi gran, li pral tounen yon ti fistre nan sosyete a, epi moun p ap konnen kote sa soti, epoutan e depi lè l te piti, depi nan fwaye, depi nan orijin li, sa soti. Epi tou, kòm nou konnen fanmi se pi piti selil ki nan sosyete a, e se apati fanmi yo pou nou wè kisa k pral genyen nan sosyete a. Donk, nou deja wè, chanjman nou vle a, Ayiti nou vle a, li dwe kòmanse depi la, depi lè fanmi yo ap fonde. Premye solisyon mwen wè ki genyen pou sitiyasyon sa, se jèn yo. Pou yo pran plis konsyans, pou yo pi responsab, pou yo konnen kisa yo vle vrèman. Paske depi on moun ou konn sa w vle, nenpòt sa w fè, w ap eseye reflechi anvan pou di, ok, èske tèl aksyon m pral poze, li p ap gen tèl ensidans sou sa mwen menm m ta renmen ye nan lavi m, sou sa mwen menm m ta renmen reyalize, sou pwojè mwen genyen, eksetera. Epi tou, plis enfòme. Anpil fwa, se pa rapò avèk enfòmasyon moun yo pa gen oswa move enfòmasyon jèn yo pa gen ki fè yo rive nan sitiyasyon sa. Epi pa rapò avèk fanmi osinon paran ki souvan mete iltimatòm sa, se evolye. Lè yo pale de evolisyon, se pa sèlman nan teknoloji, nan lòt bagay. Li nan mantalite nou tou. Fòk nou manyè wè pi lwen ke pwent nen nou, manyè pale avèk pitit nou, pale avèk jèn nou plis, avèk jèn yo plis, pale pou nou konnen kisa yo ta renmen, kisa yo vle, pou nou pa fòse yo, pou nou pa enpoze yo yon desizyon, yon bagay ki ap bon sèlman pou nou. Videyo a fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi epi nou te aprann omwen yon bagay. Pa ezite abone si w poko fè sa, like, kòmante, nou ka di èske nou konnen yon sitiyasyon konsa, èske nou potko janm tande pale de 3 M nan ditou, epi dapre nou ki konsekans li, ki solisyon, etc. Epi pa bliye nou ka pwopoze m yon sijè pou mwen pale de li. Epi vini nan kay la paske gen plas pou tout moun. Vini nan kay la paske kay Mika BBF se kay ou tou. Ciao!